Jezi di ti eleman al vann richès li epi vin swiv li an, se pou l pa atache avèk richès mond sa a. Se pa pou di w ke Jezi te bezwen aflije eleman an. Jezi te bezwen met ti eleman an pòv, paske depi w gen Bondye nan lavi w, ou pa ka pòv, paske gade pi devan sa l di. E Pyè, lè Pyè di konsa, nou sòti, nou kite tout afè nou, nou swiv. Men kisa k ap vin pou nou? Jezi di gen o centuple pou moun ki lèse tout afè yo vin swiv li. Kidonk, se yon challenge ke Dye, ke Jezi Kris t ap challenge ti jenòm sa a pou l te kapab pa atache avèk byen materyèl. Kidonk, vèsè sa pou kretyen, pou nou menm lè kretyen, lòske nou wè ke nou genyen de benediksyon ki anvayi nou, kè nou pa dwe atache ladan l. Paske w pral gade lè Jezi di konsa, li va difisil pou rich antre anndan syèl la, li va pi fasil pou yon chamo pase nan je zegwi ke yon rich antre anndan syèl la. Sa sa vle di? Lòske moun ki vin rich lan, li atache avèk, tande byen wi, li vin atache avèk larichès, li vin ògèy li vin gwo son chamo. Menm jan yon chamo pa ka antre nan je zegwi, enben se menm jan, se menm jan tou ke ou pral gade, lòm rich la pa kapab antre anndan syèl la. Paske pou w kapab antre anndan syèl la, ou sipoze vin, ou sipoze maleyab. Paske yon chamo, èske w ka tòde l pou fè l antre anndan yon je zegwi? E sa fè l di l difisil. E sa fè w pral wè Jezi di w konsa, li va pi fasil pou yon chamo antre nan yon je zegwi. Sa vle di se yon bagay difisil nèt ke Jezi parèt la. Paske yon je zegwi, kisa k ka pase ladan l? Se yon fil. Se yon bagay ki lejè. Paske lè w atache avèk byen latè, ou vin lou. Lè w atache avèk byen latè, ou vin proud. Ou vin gen sa ki rele lakay ou, kòman sa rele, ògèy. Ou vin gen sa k rele la ògèy, ou vin tèlman atache avèk byen an, materyèl la, ou vin pa bay Bondye enpòtans, ou vin pa bay Bondye valè, paske ou pral gade, ou pral gade, w ap fè diferans ant yon moun ki rich avèk yon moun ki pòv, ou pral gade moun sa plis atache a Bondye ke rich lan. Rich lan li menm menm menm, l ap panse avèk milyon li, l ap panse avèk machin l ap panse avèk kay li. Li pa gen tan pou Bondye, li pa gen tan pou l fè etid, li pa gen tan pou l fè pou lapawòl. Aktyèlman la, pandan ke n ap fè etid sa, w al gade moun ki rich lan, kisa l ap fè li menm, se konte l ap konte kòb. Èske w konprann? Kè l pa atache vrèman. E menm lè li ta anvi atache kè l, ou pral gade li tèlman bizi nan tout bagay, l ap gen kòl isit, l ap gen kòl adwat, l ap gen kòl agoch, e kòl yo enpòtan fò l pran yo paske se biznis mezanmi. Èske w konprann? Se la Bondye pral di ke, men pandansetan, Bondye fè yo konprann ke sa ki enposib a lòm, li posib a Dye. Kisa sa vle di? Sa vle di ke se pa rich yon kretyen pa ka vin rich. Yon kretyen kapab vin rich paske yo di konsa, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait suivi d'aucun chagrin. Et ne fait suivi d'aucun chagrin. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Se ke Letènèl konn beni moun, li pa gen okenn pwoblèm avèk la bénédiction. Men, lòske se benediksyon sa a, li vin pou ou kòm etan yon idòl, li vin pou ou kòm etan yon premye plas, anben benediksyon sa a vin fè w vin, m kapab di, difisil pou jwenn avèk Bondye. Paske nan lè Bondye bezwen w, richès sa a tèlman pran nanm ou, tèlman pran kè w, paske w pral gade wè w gen bèl machin sa a, fòk ou sòti, fò w al fè wè, fò w al nan fèt, fò w al nan party. Yeah! Fò w al nan fèt pou moun wè, e tout lasent jounen moun ap envite w, vrèman ou oblije la. Ou p ap gen tan pou etid biblik, ou p ap gen tan pou lapriyè, ou p ap gen tan pou fè, pou si Bondye voye w al kay sè entèl, ou twouve w gen tan twò wo, ou pa ka al kay sè entèl. W a konprann non? Ou p ap gen tan pou Bondye pale avè w, pou al nan misyon, pou al delibere moun. Ou p ap gen tan pou bagay sa yo. E ni tou ou p ap wè kè w pou wè w gen yon milyon nan men w pou ta ka bay 1000 ladan l pou yon legliz bati. Ou p ap gen kè sa. Paske ou ta renmen tant milyon w lan grandi, ou ta renmen l plis grandi toujou. Paske lòm nan, de nature, li ensasyab. Se sa k fè Jezi pale konsa, Jezi di konsa, li enposib pou yon nonm rich antre nan syèl la, l ap pi fasil pou yon chamo pase nan je zegwi ke yon nonm rich antre nan syèl la. E ou pral gade lòt aspè ke chamo a genyen, lòt aspè ke chamo a genyen, ou pral gade e ki lè yo itilize chamo. Se lòske yon moun ap fè yon vwayaj trè lwen e trè souvan lè y ap pase nan dezè. Ou tande? Yon chamo va pi fasil pou l antre nan yon je zegui ke yon nonm rich. Sè ke chamo a, a tout otè ke l ye a, li pa gen okenn pwoblèm pou mèt li monte l. W ap wè li desann do l pou l vin menm wotè a mèt li pou mèt li monte l. Sa vle di otè bèt sa a, li dakò yon imen ki pi ba ke li monte l. Wè, li va pi fasil pou yon chamo antre nan yon je zegui. Sa vle di ke yon chamo, yon moun ka kòmande yon chamo, tandiske yon chamo pi wo ke yon moun. Men, lè w rich lan, sa vle di ke lè w rich lan, ou vin pa kite okenn moun kòmande w. Pa gen okenn moun la ki ka kòmande w. Ou vin pa menm, ou vin pa menm soumèt anba la volonte de Dye. Ou pa kite volonte Bondye, ou pa lèse l fèt nan lavi w. Ou vin pa lèse volonte Bondye fèt nan lavi w, men ou vin lèse larichès fè volonte l nan lavi w. Se youn nan rezon ki fè Bondye di sa. Men yon lòt bèl bagay ankò ke Bondye anonse nou. Li di ankò, pa gen okenn moun, an verite, pa gen okenn moun ki kite poutèt mwen menm, ou ankò poutèt lapawòl, poutèt lapredikasyon de levanjil, ki kite lakay li, alelouya, ki kite mezon li, glwa a Jezi, ki kite frè l, ki kite sè l, ki kite manman l, alelouya, ki kite papa l, ki kite pitit li, ki kite tè li, men vin chita non, ki kite tè li, pou vin swiv mwen. Epi tou, pou l pa ta ka resevwa o santiple sa ke li te kite yo. Dans ce siècle-ci, des maisons des frères, sa vle di ke nan, kèlkelanswa sa w kite pou swiv Letènèl, nòmalman, ou pa ka pèdi yo vrèman. Okontrè, w ap regenyen yo o santiple. Se sa Bondye di. E gon lòt bagay ankò Bondye, Jezi Kris di la, li di konsa ke, Plusieurs des premiers seront les derniers, nan vèsè 31 an. Plusieurs des derniers seront les premiers. Gen anpil, ou pral wè, gen anpil homme de Dieu, homme de ministère, gen anpil, gen anpil dam misyonè, gen anpil chant, ou wè ki te kòmanse trè zele, k ap chache la présence de Dieu. Epi ou pral gade yon sèvant ki te jis ofon. Tandiske lòt moun sa a se sou chè l te ye, li te konn ap adore. Enben, sa k te ofon an, se sa Bondye di. Li va pase devan, e sa k te devan an va pase dèyè. Paske ki sa k ap fè sa? Lòske moun nan wè kòmanse, Bondye kòmanse itilize li, li pral vin gen ògèy k ap monte l. Ògèy pral monte li, epi se konsa nanm li ka pèdi. Epi se sa ki koube l byen ba devan otorite Bondye, se li menm Bondye pral pase ansanm avè l. Se sa fè w pral wè, gen anpil legliz ki te trè fwad, men kounye a ki vin pase an chalè paske Lespri de Dye jwenn kè yo, paske yo soumèt yo devan lotorite de Dye. Tandiske gen anpil legliz ki te trè chod avèk la puissance de Dieu, kankou dè zegliz e pannkotis, epi w pral gade legliz sa yo trè trè fwad kounye a la, yo pa sou lapriyè ankò, ògèy pran yo, ògèy ranpli yo, gen dè zòm de Dye ki te trè zele, ki te vrèman danble, ki te an fe dan la prezans de Dye, ki te konn ap mennen e asanble a, men kounye a w pral wè ki trè refwadi, refwadi, akoz de kisa? Akoz de ògèy, akoz chak fwa yo wè ke e benediksyon ap ogmante, epi se konsa ògèy vin pran yo, se konsa Lespri de Dye kòmanse ekate yo, paske depi ògèy met pye, Lespri de Dye li menm li pa kapab itilize moun sa ankò, paske vin genyen yon vèn glwa ke moun sa li menm li pran l ap bay tèt li olye ke l ta kapab bay Bondye. E nou di Bondye mèsi pou moman detid sa ke li pèmèt posib. e ke le Sentespri te avèk nou pou te kapab fè nou konprann pasaj biblik yo. Nou di Bondye mèsi pou sa. E se ankò avèk nou, Sè Ruth Cadet, ke Bondye beni chaken de nou menm pou nou kapab konprann wout levanjil la, li pa fasil. E ke pou nou toujou lèse Lespri de Dye gide nou. Gloire à Dieu, Bondye beni nou.